Wi sè, jan w wè m di w lan, depi m maten granmoun nan leve l pati, li pa ban m anyen pou li. Li pa konnen si m manje ak si m pa manje. Bon, m pa wè m ka manje nan kay Ayisyèn paske gen twòp rat, twòp ravèt. Lè m met yon bagay sou tab lan, di mwen ke m vire m tounen bak, ravèt gentan manje. Sa w di an bon ide vre wi, oh, m pral achte yon pèlen. Kan m vini m ap rele w. Wi sè, m ap rele w kan m vini. Ou pa bezwen fatige w non. Pa al fè anyen, pa al dòmi, tann mwen m pral achte yon pèlen. Ebyen oke. Ebyen oke, m ap rele w m di w. Oke cheri. Se premye maten m nan lari. Li kite tout limyè nan kay la limen. Hey! Timoun sa dezòd wi. Hey! Men linèt la. Cha! Hey! M ap tann li vini la. M ap tann li vini la. Hey! Kote w sot la? Sa w genyen granmoun? Kote w sot la? M sot achte yon bagay. Depi m maten w leve w pa sot wè anyen pou kounya w ap mande m kote m soti. Sa w sot fè? M sot achte yon pèlen. Sa w sot achte? M sot achte yon pèlen. M ap pran de pèlen nan kay la. Fout ou deyò. Oh! Ay fout, prezi mwen gwa.